Anmwey, gade yon pèp mezanmi. Pèp la pran klè l pa gen lidè. Paske gade mesye, tout moun kwè nan Moïse Jean Charles wi men. Shit, gade yon dènye kou fran misye choute bay tout gòl nèt, tout gòl. E de kaka mesye. Men kounya la wè, nan bay eleksyon, nou pa vote pèsòn. Nou pa gen moun pou nou al vote nan eleksyon. Anmwey! A la dènye minit wi misye vann pèp lan la. Bon sa k pase l la, li te kòmanse lite depi sou Martelly l ap lite, sou Jovenel l ap lite. Bon sou Ariel ki pi mal e la l vin ouvè vant li menm. Ala de koze. E gon ti bagay wi. Sa montre nou klè, dèfwa moun nan ki ka fè pòz militan l oubyen pou non l pase, ou konprann? Pou tout moun wè l se yon gran militan, fè pòz opozisyon l kanpe a pèp pandan se tan e manti. Sitou tankou nou tout konn yon bagay, gon yon bagay yo di, menm moun ka peye w, swa pou kanpe anfas, ou konprann? E li sispèk pouvwa, li bezwen moun ki pou anfas li menm. Ayiti gen de moun yo peye pou ki anfas yo, ki pou ap ba yo ti tak tak, ou konprann? Dekwa lè yon bagay pase mal, ya di pèp la, a entèl ki te nan kòm ki t ap deranje. Ayiti pouvwa bezwen opozisyon. Men opozisyon chawony, opozisyon salòp, yo pa konnen ke lè pèp lan wè anba yo la kounya yo menm, yo tou vin pase pami menm pouvwa chawony lan. Menm pouvwa k pa ka itil anyen, yo tou vin pa itil anyen, anyen menm. Kote yo te ka jwenn yon opòtinite kanpe pou pèp lan, kanpe ak pèp lan. E sa mwen wè. Pèp lan t ap lage tout bagay nan men yo, yo la ak pèp lan. Yo, nèg yo trayi, tout nèg yo trayi. N ap pran egzanp klè, avoka pèp lan. Misye pa avoka pèp la ankò non. Sa dwòl wi mesye. Pou w ap swiv avoka pèp lan, vin avoka leta. Avoka boujwa, avoka ti sousou, èske w konprann? Avoka asasen. Olye w te avoka pèp lan, kounye a w al avoka chimè, asasen, tiyè. Ok. Gade yon vye Moïse Jean Charles li menm tout moun kwè nan li wi. Bon gen de moun ki pa konn politik omwen yo kwè nan misye sou konn petèt kisa pou bagay pitit Desalin nan. E gran non ou rele tèt ou pitit Desalin. Ye tout moun ap kwè nan ou ah shit sa depi l se pitit Desalin fòs lan ap mache avè l èske w konprann espri an ap bay misye yon ti bourad pou l pike pi devan wi omwen nèg sa ka fè yon bagay pou nou. Misye menm pitit bon Petyon l pa ye non jan n ap swiv la. Misye fransè tou pi wi. A la dènye minit wi nou vin dekouvri ke misye ap trèt nou mesye. Sa pral amò. Menm avan l fè diskou li menm. Nou pran nan zip wi, nou pa gen moun pou nou vote, nou pa gen moun pou n al kijan. Non, nou pa nan politik. Ayisyen tankou pèp lan pa dwe nan bagay politik. Fon jan bay tout motherfucker sa yo bwa kale, tout, tout, tankou palmantè, desann pi ba depite, majistra, delege, pouse yo bwa kale, fon jan tounen, tounen nan sous nou pou nou gon wayòm, ou konprann? Pou nou gon anpi. Ye baz. Ase nou pat nan ti bagay politik repiblik sa e li vin kraze senti nou la. Antoulèka, e nou pèp lan, e nou dwe kanpe a nasyon, e nou, ay di degaje nou, degaje nou. Lè ou la fason fò n kanpe dan. Bwa kale.